fè kè m kontan paske lè moun ap ironize w epi w wè se moun nan k ap tonbe nan pwoblèm, moun nan ap desann ou, pandansetan moun nan ap di w se li k bon, yon moun ap desann ou, mezanmi pa janm pran plezi nan pwoblèm moun, pa janm pase. Lè yon moun gen yon, ou wè yon moun gen yon pwoblèm, kounye a w al ba li l kòm yon kritik, demen si Dye ve, pa w la ap double. Tankou si moun nan te gen yon pwoblèm kay, li gen, li te gen dwa gen yon, yo mete l deyò nan yon kay, isit sitou, isit se yon peyi pwoblèm, isit se yon peyi tèt chaje, tout moun ka gen pwoblèm. Si w ta gade w wè, se yon kretyen w ye, se kretyen w ye, kretyen nou tout yo. Bon, le mo kretyen, m pa vle tèlman anplwaye l, men se nou leve, nou jwenn li, li nan sistèm nou. Si w ta gade w wè yon zanmi w gen pwoblèm kay, oubyen l gen pwoblèm yon biznis li, li pèdi biznis lan, oubyen li pa t ka peye, pa ba li l kòm yon kritik, pa ba li kòm yon mepriz. Alò, e paske demen si Dye ve, pa w la ka double. Se gade w ap gade w ap wè w pèsekite, lè sa w pral di se moun nan k limen w lan, ou pral di se moun nan ki fè yon bagay dèyè w, se pa vre, se kè w, se sa w panse a k ap kale w. E m ap di nou sa, lè yon moun fè yon moun byen, lè yon moun fè w byen, se pou w pa engra. Depi w engra, w ap peye l tou. Alò, bon m gade m wè sa k ekri a la. Wi, wi, mèsi. Se mizik. Aha. Wi, e m ap pwofite pou m di nou sa. M vin pase yon ti moman avè nou. Pou m di nou ke pa kite moun dekouraje nou pou nou sèvi lwa. E mwen menm, m vin ba nou yon ti istwa sou vi m. E se petèt li te gen dwa chwa m paske li anndan m, kote ke m te ka renmen l, vodou. Men pou moun lakay mwen, li t ap vrèman difisil, kote ke yo te toujou gen nan tèt yo moun k ap sèvi lwa, moun ki gen non manbo, se moun, se son de moun ki sal, se moun ki pa edike. E se, alò, se konsa moun lakay mwen te pran yo. Se moun ki pa t al lekòl, yo panse se yo menm ki pou manbo oungan. Nan tèt yo, lè m te timoun, m te konn ap gen lwa. M gen lwa pran m lekòl nan moun ki te Catherine Flon nan epòk, yo te konn ap di koulèv, koulèv, koulèv. Elèv yo te konn ap wè koulèv, mwen m pa t konn wè l, m pa ka fè manti. Men m te konn nan klas, tout elèv ap pran deyò, y ap kouri brrr, koulèv. Se epòk sa a m te Catherine Flon, m pa konn kounye a si l toujou menm jan. Yo te menm di ke se mèt, se te mèt lekòl la ki te Senfò. Se Senfò ki te djab, ki te konn ap tounen koulèv yo. Yon pakèt istwa. Yon pakèt istwa. Nan moun Kafou, sa m ap di la ap konnen l. Ok, e lè n ap sèvi lwa, lè n ap sèvi lwa, pa dekouraje. Tout tan nou wè bagay yo vin pi di, sèvi lwa nou. Ajite fwa nou. Dèfwa, espri a konn ap gade pou l wè èske w kapab. Èske w ka sèvi l vre? Èske w ka sipòte? Èske se menm jan lè w nan legliz? Si w nan legliz, e sè legliz yo pa vle di ke yo pa konn gen pwoblèm. Of course, yo konn gen pwoblèm. M pral pase Chrisora. Chrisora, Chrisora, Mike Brant. Chrisora. Sa ansyen mizik moun ki se moun nan laj mwen, paske m pral gen 50 an, m pa ka kache laj la, mwen fyè, m kontan, m kontan m ap gade jan m byen fre, bon, e lwa yo beni m, e Olorum beni m, m pa tèlman vle repete mo Dye, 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 paske m pa vle fè ipokrit pou m di ke, pou m ap di ke Bondye, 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 m pral legliz, m pral legliz, m pral legliz, m pral priye, m pral priye, pandansetan, se lwa. Se lwa m ap sèvi. Se pa dyab yo ye. Se Olowoum nou di. Sa ka rive paske m abitye avèk mo Dye a. Sa ka rive m di Dye. Sa ka rive m menm di Jezi. O Jezi. Paske m leve konsa. Mwen te kominye, m te renouvle, mwen konfime. Sètadi ke sa ka rive mwen m di Jezi, paske se avèk Jezi a m leve. Men avèk le tan, avèk le tan, m vin ap grandi, m pa tèlman vle repete yon seri de bagay m konnen ki pa gen reyalite ladan. M pa yon timoun ankò. Sètadi ke m pa ka vle ap kwè nan Tonton Nwèl. Lè w te timoun, ok, lè w te timoun, yo te di w Tonton Nwèl ap pot kado pou ou, Tonton Nwèl ap pot kado. Ou ret tann ap tann kado, epi granmoun yo fè de konminezon kote ke yo met kado a la. Se sa nou fè. Yo met kado a la, epi yo zonbifye timoun nan. Sa vle di ou wè menm pwòp nou menm, pwòp nou menm, nou te konn ap fè pitit nou mechanste. Pwòp nou menm n ap zonbifye timoun nan. Nou mete timoun nan nan fènwa depi l tou piti. N ap di dodo tititit, dyab nan ka, krab nan kalalou, krab nan kalalou. Men dyab la, men dyab la. Alò, yè m t ap di l, m te di dyab, se pa dyab, se krab nan kalalou. Nou konnen byen. Epi, n ap di, men dyab la, n ap fè timoun nan pè depi l tou piti. Nou menm Ayisyen, nou gen sa kòm defo, fè timoun nan pè. Bay timoun manti. Sa vin nan sistèm nou ki vin fè, kounye a menm lè nou wè verite a, nou pa kwè l. Menm lè yo ta di nou se verite, nou pa kwè. Mwen menm depi m te gen katran, espri ap danse nan tèt mwen. Se pa, m ap tou pwofite pou m di nou, leve alkanzo se pa li k fè w manbo. Se pa li menm ki ka fè w manbo non plis. Valè moun ki al inisye, yo antre madi, yo soti dimanch, nan 7 jou, bon mwen je kwa, 5 jou, moun nan pa t ap ka gentan manbo. Li pa t ap ka gen enèji. E se ou fèt tou manbo. Men gen kèk bagay pou al aprann li, gen kèk bagay pou al chèche konnen ki jan l fèt, ki jan l ye, ki sa l ye. Yo, gon lòt bagay ankò yo di. Yo di konsa ke yo pran lwa moun. Lwa a, se anj, se yon anj. Espri ke ou wè moun yo ap sèvi a, se yon anj. Eskize mwen. Fò m bezwen tande ti mizik la. Eskize m. Se yon anj. M ap sonje mo a. Ok? Se pa sa m t ap mete. Celine. An m pran Celine sa. Lwa sa yo n ap sèvi a, espri ke n ap sèvi yo, se yon anj. Se anj yo ye. Ok? Yo, kote yon moun, ki pouvwa, bon m ranje linèt la, ki pouvwa yon kretyen parèy mwen ta genyen? Nou tout konnen le mal existe. Nou konnen, e moun yo, nou konnen nou leve, nou jwenn, nou konnen gen mal, gen mal. Nou pa pral fè manti pou n ap vire l, pou n ap tounen l, gen mal. Gen kèk bagay moun nan fè ki mal. Gen, mal la se mwen menm ki envante l, se mwen k fè l. Se pa gon bagay ki egzije w pou fè mal. Ou ne konsa, se nan ou menm, se ou menm menm. Gen moun ki ka met kouto nan gòjèt moun, gen moun ki pa kapab. Se menm jan tou nan vodou a, lè w vin ladan l, ou vin avèk kè w tou mechan. Ou vini tou mechan kote ke ou ka fè, ou ka tiye moun, ou gen kè pou fè moun abi, ou gen kè pou fè moun mal. Èske w konprann? Espri sa a, mwen menm avè w, menm mwen menm k ap pale la, kèlkelanswa moun, pa gen kontwòl li vre. Paske se li ki gen kontwòl ou. A ki pouvwa ou pral pran l nan tèt moun nan? Mezanmi, gade, pa inyore, kòmsi pa kite moun pran nou pou moun ap met yon bagay negatif nan tèt nou epi pou nou kwè ladan l. Al chèche konprann, se granmoun nou ye. On lwa, on espri, espri a se yon bagay ou pa ka touche. Espri, ou pa ka touche. M M pa menm ka, m pa ka di l envizib, ou pa wè l, li envizib. Li envizib. Kijan w te ka fè di konsa yo ke kote m jwenn li m pran l? Sa vle di se menm nou menm k ap bay moun yo pouvwa pou yo fè nou mal. Se menm nou menm k ap, k ap, tankou, ann pran yon egzanp, tankou yon moun, yon timoun te gen dwa fon, ap danse, epi l fon fo pa. L ap danse yon ti mizik vodou, l ap danse yon ti mizik vodou, epi l fon fo pa. Pandan l fon pa, epi yon lòt moun di, oh, se lwa k pran l. Timoun nan te gen dwa t ap fè dezòd. L ap fè dezòd, se pa lwa k sou li vre non. L ap fè dezòd, ah, li bite po w. L ap fè dezòd, li konn wè moun ki gen lwa fè l. Li fè l menm jan, epi sa yon lòt moun menm di, oh, entèl gen lwa. Yo tou met nan tèt timoun nan li gen lwa, san l poko menm an posesyon, l poko genyen l vre. Yo konn genyen l wi. Men granmoun yo leve konsa yo tou metel bonsoir Belange yo tou metel cheri bonsoir mezanmi bonsoir bonsoir tout moun mwen yo m pa wè nou ekri nap tandem sèlman nou pa ekri m genlè se sèl mwen kap tande la m pa gen moun ki voye love pou mwen e jodi a kèm kontan poukisa kèm kontan e espri a fè kèm kontan. Espri map sèvi malgre yo di se baka, son vye baka li ye li fè kèm kontan. Ah, li pwouve m ke l avè m, li pwouve m ke li gen pwisans. M pa ka di kenn lwa ti lwa. M pa plase pou m ta di lwa ti lwa. Si w ta gade w wè on m pa kab sèvi espri. Sa vle di w tou wè se on moun ki pa gen edikasyon. M pa kab sèvi espri. Si w ta wè m fè sa, sè di ke m pa konn sa m ap fè. M pa kab sèvi lwa pou m ap trete on lòt lwa ti lwa. Mwen ka di, mwen plis ka di on moun jan m wè w ap fè a, se pa lwa w genyen. Èske nou wè? M ka di jan m wè w ak la, se pa lwa w genyen. Se si w te gen lwa, w pa t ap ka ak konsa. Paske mwen lwa pa m pa ak konsa. Mwen wè plizyè moun ki gen lwa, yo pa ak konsa. E m gen pouvwa pou m dekouvri moun ki gen lwa, ki gen bon espri avèk moun ki pa gen bon espri. E sètadi ke mwen ka konn fake la. M ka konn vrè a, m ka konn fake la. E lwa, lè l antre sou moun, menm si l te poze, li p ap pale jan m ap pale a la. Li pa ka rete menm jan. Li gen yon bagay, li gen yon jan l ap fè, li pa bezwen chanje vwa l. Li gen yon jan l ap fè, w ap wè se yon espri ki la. Ok? Pinga nou kite moun di nou ke yo pran lwa a. Y ap pran lwa nan tèt ou. O se lwa yo pran nan tèt ou, o yo deje w. Pinga nou kite moun di nou si nou inisye, paske inisyasyon se laverite. Se yon konesans, se la konesans. Konesans de pli w al chèche konnen. E malgre m ap tou fè e manbo oungan, e asongwe, manman nan manman papa ki ap inisye timoun, m ap tou fè yon repwòch, malgre manman yo, papa yo, de nos jours, e alò, yo pa pran ka timoun yo vre, yo fin inisye timoun nan, yo manke ankadre l. M ap mande moun yo, mwen menm si nou yon timoun pa bò kote m, sa pa soti bò kote m. Mwen renmen pitit mwen e yo konn sa. Mwen pwouve yo sa. Men ou pa ka fè, ou se manman ou fè timoun nan, ou pa fè santiman l, ou pa ka fè santiman l. Sè di ke timoun nan fèt ak te vin lakay ou ak tout defo l, ak tout mès li. Ou kòmsi se yon fanmi w ap kreye avè l, li menm li gen dwa konprann se use w ap use li. Li gen dwa gen yon lespri alanvè. Sa ou pa ka fè anyen a sa. Menm lè w te fè efò pou sa pa t repete, sa ka toujou repete. Mwen vle pou moun ki gen lide nan tèt nou pou nou kouche, pou m fè nou konnen ke se yon bon bagay. Mwen menm se yon bon bagay li ye. Lwa yo, lwa yo fè m kontan. Lwa yo pwouve m ke, kòmsi espri yo montre m ke gen espri. Zakaloun cheri, comment vas-tu? Kòman nou ye? Merci, merci pou love yo, merci. Lwa yo montre m ke yo egziste. E ban m di nou yon lòt bagay. Al inisye pa vle di w pral rich. Al inisye se aprann w al aprann. Se nan yon inivèsite w antre oubyen se nan yon lekòl ou antre pou w al aprann. E sa ka rive, m konnen gen manman, gen papa ki neglijan. Depi yo fin kouche timoun nan, yo pa ankadre l, yo pa kreye fanmi an vre. Yo, kòmsi yo, ou pa ka manman kanzo, oubyen w se yon papa kanzo pou w ap pale pitit ou mal. Se fanmi w li ye. m ap tou di nou sa, malgre, menm si mwen menm si yon moun te vin di m pitit mwen di yon bagay, m fache wi. Men m pa pral fè zan avè w sou li. M p ap montre w paske w vin di m sa, m ap dechire l, m ap dechire l pou m manje l, se pitit mwen li ye. Depi m te met men nan tèt yon moun, mwen respekte sa. Depi yon moun chwazi m pou manman, m respekte sa, mwen renmen sa. Lè yon moun chwazi w, li pwente men l, li di m vle w pou manman m, mwen vle w. Moun nan pèdi tan l, li mare pake l, li fè valiz li, li vin lakay ou, li vin fè w konfyans, li fè konbyen jou antre anndan djèvò w, se ou k ap ba l manje, se ou k ap ba l bwè, se ou k responsab li, li pa ka soti l sou zòd ou. Annatandan, l anndan se sou zòd ou. Li fè w konfyans. Nan tan sa a, li chwazi w, li vin pèdi tout tan sa yo, li vin inisye lakay ou, li fè w konfyans. Fò w bay sa valè. Vodou a, m p ap ba nou manti, moun yo manke striktire vodou a. Vodou a, moun yo fè, manbo yo fè anpil dezòd. Yo fè anpil dezòd. M pa pral kache pou yo. Oungan yo, yo manke serye. Yo manke serye ak nan sa y ap fè a. Ok? Yo pa serye nan sa k ap regle a. Yo manke, yo fè bagay la, yo nan tripotaj tou. Alò, mwen konnen se nan tout bagay, men m ap pale nan kan m. M konnen anndan legliz gen tripotaj menm jan. Men m ap pale de tèt mwen, m ap pale de rit mwen, kote ke m ta renmen bagay yo fon ti chanje. Manbo a gade l wè w ap byen mennen la, l gade l wè w ap byen pase, l rayi w. E manbo a gade li wè w manbo ap fè yon bagay pozitif. Li te gen dwa korije w, li rayi w. Pa dekouraje, pa di ke w p ap sèvi lwa pou moun, paske Lwa ou fèt avèl se pa moun nan ki metel nan ou. Se pa yon moun ki pou fè w renmen lwa. Se pou renmen lwa natirèl. Si se yon moun ki fòse w antre nan lwa ou pat deja gen lanmou pou li, ya pral ba w degoutans. Paske lòm pa bliye se lòm nou ye. Se lòm nou ye. Lè yap di satan, satan, satan se pa yon, se nan yon moun li antre pou li vin fè sa lap fè a. Se nan kò a, l antre nan kò a, espri a antre nan kò a pou l vin ak satan. Men pa gen yon dyab, pa gen yon dyab a kòn, pa gen yon bagay a kòn ki rele satan. Satan se mwen menm, se ou menm, se li menm. Se mwen menm, se ou menm, se li menm. Se sak satan. E m vle pou nou konprann ti videyo sa k ap fèt la. Pou m di nou ke pa gen satan. Satan se moun ki sou tè a. Se nou menm ki sou tè a. Se nou menm ki inisye. E pa inisye non, eskiz mwa. Se nou menm ki lòm. Se nou menm k ap ki atè a la. Se nou menm ki dyab la. Se nou menm ki satan an. Se nou menm k ap manje moun. Se nou menm.